Kòman nou ye? Nou anfòm? Enben, jodi a ankò nou antre lakay ou pou nou pale ou de sijè ki enpòtan pou lavi ou, pou devlopman pèsonèl ou. E nou pap sispann di w mèsi paske w ap pataje videyo nou yo, ou gade yo, ou kòmante yo, ou pataje yo avèk zanmi w, ou pa bliye ke fòk ou abone a chanèl nou yo, fè zanmi w abone a chanèl nou yo pou kapab toujou alè lè nou lage videyo pou kapab pami premye moun ki gade yo. Jodi a nou pral pale w de yon sijè ki ase enpòtan, yon sijè ki fè pati de lavi w, yon sijè sandout ke w konn ap kesyone tèt ou sou li. Èske w pa gen chans nan lanmou? Sa se kesyonman an. Èske se vre wi ou non sa konn rive pou yon moun pa gen chans nan lanmou, fi oubyen gason? Pa bliye pran ti chèz ba w, nou pral pale avè w. On chwa se yon bagay ki difisil pou fèt, kèlkeswa nan lavi w, nan sa ou dwe etidye, nan moun ou dwe vini an, nan machin w ap chwazi pou w achte a, kay pou w achte a, kote ou pral rete a. Tout sa yo se de chwa. A chak segond nan vi w, ou gon chwa w ap fè. Mentnan, gen de chwa, lè w fè yo ki kapab fatal pou ou, e gen de chwa ke w kapab ranvèse, e gen de chwa tou ke w ka evite. Men, sa yo rele chwa, chwazi yon fi oubyen chwazi yon gason an, le pli souvan li konn pa senp pou ranje sa, oubyen li pa senp pou, jan yo di a, pou fikse sa. Rezon an senp, paske gen de angajman ki pouswiv ou jiska lavi. E se sa k fè l ekstrèmman enpòtan pou konn sa w ap chwazi an, fi oubyen gason w ap chwazi an, e kòman pou w chwazi l. E ou pa Bondye, ou pa konn sa k pral pase 1 minit oubyen 30 segond aprè ke w fin gade videyo a. Donk sa vle di ke ou pa gen kontwòl le tan. Ou pa tankou Thanos nan Avengers ki gon pyè la epi li remonte le tan, li fè tout bagay yo vin nan sans pa l, non. Ou pa Bondye, m te di w sa. Ou pa Thanos, ou pa gen don, ou pa majisyen, m pa konnen. Ou pa gen don pou bagay sa, ou se yon senp imen ki sipoze chwazi avèk kè l sèt, men avèk tèt li tou. Èske se vre ou bay chans nan lanmou? Èske sa rive ke w pa gen chans nan lanmou? Èske pa egzanp se dyab ginen, se dyab rasyal ou ki kenbe w ki fè w pa ka gen chans nan lanmou? Non. Absoliman fo. Chwa se yon bagay, jan m di a, ki difisil. E se yon bagay tou lè w fè l, ou fè l an konesans de koz. Ou dwe fè l an konesans de koz. Ann pran egzanp. Ou renmen nèg ki wo. Ok. Se sa w renmen, oubyen nèg ki gen gwo lestomak, eksetera. Pa gen pwoblèm pou sa. Men, èske avan tou, ou konnen ke nèg gwo lestomak, nèg ki wo, ke w renmen an, se yon fanm ki kout, tankou l ap chèche? Oubyen èske se yon fanm ki pa gen cheve tankou l ap chèche? Èske se yon fanm ki met grèf tankou l ap chèche? Èske se yon fanm ki kale tèt li l ap chèche? Oubyen èske se yon fanm ki gen cheve natirèl ke l ap chèche? Ou pa konnen. Èske se yon fanm ki koulè l ap chèche? Ou pa konnen. Èske se yon fanm ki nan ran sosyal ou l ap chèche? Ou pa konnen. Men ou fikse objektif ou sou yon nèg ki wo ke w bezwen. Men pwoblèm ki gen nan chwa sa yo. Se vre ke li enpòtan pou w atache w a ideyal ou, maskilen oubyen feminen, sètadi ou renmen fanm nan tèl jan, ou renmen gason an tèl jan. Men èske w konnen gen moun ki atache yo avèk yon grenn eleman ka yon moun? Pa egzanp, si se yon nèg gwo lestomak ke w renmen, enben pwoblèm ke w pral genyen se ke ou inyore tout lòt pwoblèm ki gen nan nèg sa. Nèg la gen dwa wo, se vre, li pase. Tcha. Donk, pa gen pwoblèm pou w atache w a yon bagay kay yon moun. Pa egzanp, se zye moun nan, oubyen se bouch moun nan, se zòrèy moun nan, ou konprann, se yon bann pati nan kò moun nan ke w di, oke, ou renmen lè fi oubyen lè nèg gen figi sa a, lè fi oubyen gen nèg ki gen souri sa a, fi oubyen nèg ki gen bouch sa a. Èske w konprann? Donk, pa gen pwoblèm avèk sa. Men, jan m t ap di w lan, ou inyore tout lòt bagay yo. Pa egzanp, ann ale nan yon, ann di, yon konsèp ki pi fasil pou nou konprann. Ann di, yon nèg, yon Ayisyen ki renmen fanm gwo bouda. Pa gen pwoblèm, ou wè fi a, bon, sa vle di ou kontan la, ou jwenn moun sa w t ap chèche a, pa gen pwoblèm. Byen ke a plis de 50 pousan dè ka, si w jwenn bouda a, fò w aksepte vant lan tou. Paske, se konsa li ye. Li pa fasil pou jwenn yon fi ki gen yon gwo bouda, epi pou vant li byen plat. Sa pa fasil. M konnen li egziste, men l pa fasil. Donk, jan m di w lan, ou renmen gwo bouda a, fò w aksepte gwo vant lan tou. Sa a se yon ti detay. Mentnan, kote l pral pi di pou ou a, ou pa konnen fi sa a, èske se yon fi ki tripotay? Èske se yon fi ki renmen zen? Èske se yon fi ki renmen dram? Èske se yon fi ki enfidèl? Èske se yon fi ki konn bay manti? Donk, ou inyore tout sa yo. Donk, ou sèlman fokis sou grenn chwa sa a, epi vwala. Se valab pou fi a tou. Ou renmen nèg la ki gen gwo lestomak, men se yon nèg ki enfidèl. Ou renmen yon nèg ki wo, ki byen kanpe, men se yon nèg ki pa ka bay randman sou kabann. Ou renmen nèg ki vrèman, kòmsi m te ka di w, ki pale fransè byen, eksetera, men se yon nèg ki malelve, se yon nèg ki bourik, se yon nèg ki konn bat fanm. Donk, lè konsa, se pa chans ke w pa gen nan lanmou. Se ou menm ki just mal fè chwa w la. Paske, ou pa ka baze chwa w la sou yon grenn eleman. Li pa posib. Se vre ke pa gen moun ki pafè. Men, ann antann nou, ou fokis sou sa, se sa w gade. Men, èske w konnen tou, lè yon moun se yon move moun li ye, lè yon moun gen yon defo ke w pa ka sipòte, tout bagay sa yo pase devan w deja. Men, ou pa wè sa. Ann di se yon moun ki renmen bay manti. Men li bay plizyè manti devan w. Zye w fèmen paske w fokis sèlman sou grenn ti eleman sa w renmen kay moun nan. Enben, se konsa, w ap toujou di ke w pa gen chans. Ou menm fi, w ap toujou di w pa gen chans. Ou pral fè yon lòt tip de relasyon. Menm jan gason an di li pa gen chans li menm. Donk se kòk li ye. L ape gaye pay li. Li p ap fè anyen ki serye paske li pa gen chans nan lanmou. Donk se fo. Se chwa w yo k pa bon. Se jan w chwazi moun yo. Ou pa gen chans nan lanmou paske w atann twòp de moun ke w avè l la, w atann twòp de moun ke w ap koze avè l la, w atann twòp de lanmou. Yon egzanp trè klè. Ou wè yon fi jodi a, ou gentan wè se yon moun ki pral marye avè l. Ou gentan ap prezante zanmi w, monchè, men madanm mwen renmen, men fi sa m pral marye. Non. Men w ap fè erè. Se ou menm k ap fè erè jisteman. Paske se de etap ke l ye. Moun nan te dwe adapte pou ou renmen, men ou pa ka rive lwen avè l ki se maryaj. Donk, an ka ke moun sa ta gen de pwoblèm ke w pa menm soulve vrèman, men lè w rive pi devan, ou pral pran echèk, ou pral di ke bon vwala, m pa gen chans. Non, se pa vre. Se ou menm. Ou wè yon nèg, ou te gentan panse se yon nèg ki pral leve w atè a. Ou te gentan wè se yon nèg ki pral, ou pral kontan la, ou pral montre lòt zanmi w ke ou jwenn yon nèg la, bon bagay. Premye mwa y ap pran l nan men w. Paske ou pa fè djòlè pou moun avèk zanmi w. Trè enpòtan. Donk, gon bann bagay ke w pa konn de moun nan, epi w gentan ap fè yon seri de bidjè, w ap fè yon seri de pwojè. W ap still pa gen chans nan lanmou. Men ankò yon fwa, se ou menm ki koz. Èske ou pral di m, bon, vwala, ou te mèt te gen 10 an avèk moun nan, ou pa fin konn moun nan? Nou pa gen pwoblèm pou sa. Men sof ke ou pa gen 10 an avèk yon moun, ou fè 10 an avèg. 10 an ke moun nan ap ba w manti, 10 an ke w pa renmen manti, men 10 an ou aksepte manti a. Ankò yon fwa, se ou menm. Donk, ou gen anpil pasyans pou w pran manti, ou gen anpil pasyans pou w tolere sa w pa renmen. A wè, ou va di se konpwomi. Oke. Men èske w konnen gen yon bann nèg ki pa bay manti menm jan avèk nèg pa w la? Èske w konnen manti a tou se yon maladi li ye? Sa poko janm rive w pou w annafè avèk yon moun, bagay la nan men l, l ap di w non, l ap plede. Gen moun se maladi l sa. M pa konn kòman maladi sa rele men gen yon maladi konsa. Donk se pou m di w ke si ou pa renmen manti, ou just pa rete avèk yon moun k ap bay manti. Si ou estime ke nèg k ap bay manti a se yon nèg ki wo e ke w renmen nèg ki wo, enben w ap echwe. Paske ou aksepte manti a, ou pran l pandan dèzane, just paske w renmen yon grenn bagay kay moun nan. Ankò yon fwa, se ou menm ki lakoz ke w ap di ke w pa gen chans nan lanmou. Gen yon erè ke medam yo komèt anpil, medam ayisyèn yo. Yo kondisyone pa egzanp desann pantalèt yo. Pou on nèg desann pantalèt mwen, fòk li marye avè m. Enben, nèg ki tande sa a, li trè malen, l ap menm achte yon bag pou ou. Just pou l fè sa l ap fè a, epi vwala, apre sa, li jete l. Ou pa gen chans nan lanmou. Wè. Se ou menm ki koz. Gon seri de kondisyon ou bay tèt ou, se trè byen. Gon seri de prensip ke w bay tèt ou, se trè byen. Men, jan m toujou di l, renmen se kè, men se tèt tou. Renmen se yon jeu de stratégie. Donk, defwa, ou pa oblije devwale sa w renmen kay yon moun oubyen plan w. Ok paske depi moun nan konnen plan an lap baw pawòl tankou yon rena epi lap avanse sou ou. Fò pa pran renmen an nan sans ok cheri mwen renmen w non li ale pli lwen ke sa. Se vre ou gen santiman an li gen dwa genyen tou. Moun ke w avè l la oubyen fi oubyen gason, moun ke w ap koze avè l la, moun ke w vle a, li gen dwa gen santiman an tou. Men sof ke fi oubyen gason, li gen yon ekip ti kwen pou l pase pou l asire l ke sa w di yo se vrè. Se la nou rive nan estrateji a. E avan menm ke nou rive nan estrateji sa a, gen yon lòt estrateji le pli souvan se gason ki itilize l. Li renmen w. Li konn sa deja. Li teste santiman l, li wè se vrè ke l renmen w. Men, li pa pral di w li konsa. Paske w gen 100 pou 100 moun ki vin di w li konsa. L ap chache dè estrateji pou l di w li on lòt jan, pou l di w li on lòt fason, epi pou l pwouve w li on lòt fason. Vwala, mo pwouve a li enpòtan. Paske nou menm Ayisyen nou kwè nan pawòl anpil. Lè m di w pawòl anpil la, se pa pale anpil non, men nou kwè nan pwezi. Sa poko janm rive w al koze avèk yon fi, fi a di w, ou se yon powèt. Tèlman w bay pawòl. Enben se konsa. Mentnan, pawòl la se youn, ou fè moun nan dòmi. Mentnan, gen de jès tou. Gen de jès pou fè, pou montre moun nan, oke, anplis ke m di m renmen w, m montre w ke m renmen w. Tout sa yo se estrateji. Alò gen fason pou fè l. Gen lè pou fè l, gen lè pou pa fè l. E gen de fason m pral devlope avè w pi devan pou m montre w ke ou ka meprize yon fi ke w renmen. Fi yo konn sa trè byen, yo fè sa a plis de 50 fwa, 50 pousan, yo meprize nèg ke yo vle a. Sa se yon estrateji li ye. M pap janm sispann di nou ke renmen pa sèlman mwen renmen w, men se yon estrateji ke li ye. Se yon estrateji, se yon gè ke li ye. Se yon gè ke li ye, men se pa yon ènmi pou al tiye. Men se yon moun pou genyen, men se yon moun ki pral moun paw la tout bon e ou gon jan pou rive sou li. Se jan pou rive sou li a ki pral detèmine, ok, ou te gen yon bon estrateji, eksetera. Ou pap janm gen chans nan lanmou paske ou pa renmen avèk estrateji. Ou pa koze avèk estrateji. Mwen toujou kapab di sa. Èske ou konnen ke on moun, ann di on nèg, on fi ke w ap koze avè l, li pa sifi pou w ap pede anmède l, cheri m renmen w, oubyen sa w te manje jodi a, èske w manje menm woutin yo. Moun nan ap fatige avèk sa. Ou pa anplwaye bon estrateji a. Donk, imajine w pou ane a, ou koze avèk 50 fi. Enben, w ap echwe 50 fwa konsa. Egzat. Paske ou pa fè l avèk estrateji e w ap toujou di ou pa gen chans nan lanmou. Ou pa gen chans nan lanmou paske moun ou vle koze avè l la, ou rive sou li twò rapid. Ou rive sou li san estrateji. Ou rive sou li, epi kòmsi m te ka di w, ou pa rive tankou yon vòlè, kòmsi ki pa fè bri tankou yon chat. Ou rive sou li avèk tout bann rara w sou li. Men se nòmal pou w echwe. Paske, imajine w nou an 2020. Depi lè w te piti, depi avan ke w fèt, depi grann, gran, gran papa w, y ap anplwaye menm tèm yo. Mwen renmen w, mwen renmen w. Men, an 2020, Moun yo bouke avèk bagay sa yo. Yo bouke kounye la, se yon seri de estrateji pou met moun nan an konfyans, se yon seri de estrateji pou fè ramne moun nan vè ou menm, pou fè moun nan vini vè ou menm, pou fè moun nan enterese avè w. E si w pa konn sa yo, w ap fèk kare di w pa gen chans nan lanmou paske chak fanm w ap koze avè l, ou aplike menm prensip la, w ap echwe menm kote a. Pi devan, nou gen pou n devlope pou ou kèk estrateji k ap trè enpòtan pou fi oubyen gason pou kapab mete plis lòd lè w renmen moun pou rive sou li pou fè l konn sa. Ann atandan, nou remèsye w paske w t ap tande nou, nou remèsye w paske w te ba nou tan w, nou remèsye w paske w te chita, ou t ap apresye sa n t ap di an. A trè byento!